Bonjou, bonswa pou tout moun, selon lè ou pral gade e tande videyo sa. Jodi a mwen jis fè ti videyo sa, se jis pou m raple Ayisyen kèk travay, bon, pa di si tèlman travay, kèk defo yo gen nan vi yo pou nou kòmanse kite l depi jodi a. Nou menm Ayisyen, depi kòmanse pa mwen menm an premyè, nou tèlman fò nan veye sa k ap pase nan vi prive pa lòt moun, sa konn fè nou menm fè neglijans ata menm de sa k ap pase nan pwòp vi pa nou. Sa k pi tris la nèt la, dèfwa moun n ap antre nan vi prive pa yo a konn pi meryè pase nou. Jodi a, m jis fè videyo a jis pou m pale nou, pale mal pa yon travay, li pa yon djòb. Kritike moun pa yon travay, li pa yon djòb. Ou pa wè gen de moun lè w ap kritike l, gen de lè w ap kritike moun nan li pa menm konnen, Bondye fè l pi byen. W ap pale l mal, a vle di pou defèt li, ke devan l ke dèyè do l, ou pa wè Bondye fè l gras li pi byen? Enben, kisa w jwenn lè w ap kritike moun? Kisa w jwenn nan pale moun mal? Yon penich menm ou pa jwenn. Enben, poukisa jodi a, menm ou pa chwazi dechire vwazin nan, zanmi w nan, fanmi w nan? Sispann dechire l depi jodi a. Bon, si w pa touche pou sa, ou pa rekonpanse anyen, anyen, anyen pou sa. Enben, pou w pale moun mal sèlman pou bouch ou pa santi. Pase depi bouch ou pa ouvè pandan yon jounen, se pou w wè l ap gen sant. Men, m pa kwè ke se kritike moun, pale moun mal, antre nan sa k pa regade w pou w pale, pou fè bouch ou pa santi. Plen bagay ou ka pale, plen anpil lòt bagay ou ka pale, men se pa kritike vwazin nan, se pa pale vwazen an mal, pou paske ou wè li pa ka gen yon bon bagay nan pye l, li pa ka mete yon bon bout rad, oubyen li pa ka manje. Se pa sa k ap fè bouch ou pa santi. Enben, se sa k fè m jis fè ti videyo sa a, se jis pou m meryè fè nou konnen gon seri de defo fò nou kòmanse kite lakay nou. Dayè, lè w kritike yon moun, ou fè moun kritike w tou, fè moun ap pale w mal. Konprann? M te jis fè ti videyo sa, men se pa pou l te twò long. Se pa te pou l te twò long, se jis pou m te eklèsi nou menm Ayisyen gen de defo depi jodi a. Kòmanse meryè kite enpe. Se sa k ap mennen lajalouzi. Se sa k ap mennen kòmsi pou w rayi yon frè w. Pou w tiye l pou san rezon. Paske moun nan konn pa fè w anyen, ou rete konsa w ap pale l mal. Pandan ke w ap pale moun nan mal, w ap kritike l, li pa menm wè w menm. Li pa menm konnen si w egziste. Ou chita la, ou tounen yon sizo, yon jilèt pou w ap chire do l. O! Meryè kòmanse kite sa, Ayisyen. Mèsi. M gentan konnen gon bann nan nou ki pap vle abòne ansanm avè m, ni pataje, ni ban m yon kòmantè. Paske nou gen sa nan nou menm, nou gentan genyen l, sitou pou ou menm k ap pral premye gade videyo sa. Se pou kòmanse kite sa. Kòmanse kite sa. Paske ou genyen l nan ou menm. Se sa k fè m ap di w, ou pa bezwen pè pataje. Paske byen petèt yon lòt ki kon wè ou, ki konn ap kritike w, la chwazi kanpe kritike w depi jodi a la. Pataje, abòne, like epi kòmante. Mèsi.